kenken nan kay la, wi. Rapidman, paske. E fon, m pa tande w byen non, ranje mikwo a, ranje mikwo a. Yeah. Ou kopye m kounya? Yeah, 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 kite l la. Sa vle di otomatikman m rale bwa m mete deyò, gentan gen espri k pull up. Se espri k la k ap pretann sa ke w ap met deyò, answit vibrasyon ke w ap bay la. Ok. Sa vle di si ou mèt pale, ban m kite w pale. Kat, sèt, pase. E enèji a an swa, paske lè w nan laponyèt la, ann di laponyèt, bon, ou di mastibasyon, ann di laponyèt la, lè w nan laponyèt la, e ou vibre. Ok, se pa sèlman dous ou dous, e kò w vibre, li bay yon enèji. Ok? Ok. E gen espri ki kanalize, ki pran enèji sa pou yo fè koze pa yo. Ni pou spèm nan tou, gen espri ki nouri de li e ki menm pran l, ki al fè afè pa yo avè l. E sa k fè w ap wè ke gen moun, yo di w ke yo p ap voye deyò an okenn sikonstans. Paske yo konnen rapidman ke yo voye deyò, e gen anpil antite, lè m di antite a, se de fòs mistik, li ka demon, li ka love, li gen plizyè non, k ap pran l, ki pral itilize l pou yo fè koze pa yo. Ok, men ann di, ok, ban m pran yon egzanp ansanm avè w. Pa egzanp, yon bagay m pa bezwen lakay mwen, ann di m gen yon frijidè la, k ap mache trè byen, men m pa bezwen l ankò, ok, m just achte yon lòt. Si m pran frijidè sa m mete deyò, yon lòt moun pase pran l, sa pa gade m paske m pa bezwen l ankò. Èske mwen menm tou mwen menm, tankou lè m ap fè, lè m ap bat laponyèt, m fin voye l deyò, men kot sa gade m si espri a pran l? Kounye a la, ki rapò sa pral gen ansanm avè m lè l al fè yon bagay avè l, èske l gen repèkisyon sou mwen? Èske gen rapò? Èske w konprann? E pa gen repèkisyon sou ou, amwenke enèji e vibrasyon ke w bay la, li ta souye. Ok? Paske gen espri tou, e nan, ki ba w adiksyon a laponyèt la. Ok, rapidman yo ba w adiksyon a laponyèt la, yo vin polye enèji ke w ta genyen lakay ou. Jan yo di a, e tankou giyon, giyon, ou pa pran nan giyon nan moun sèlman. Ou ka pran giyon pou kò w. Ok, ou kreye pwòp giyon pa w. Egzakteman. Sa vle di ke nan nivo, ok, nan espri ki la yo, yo souye enèji ke w ap degaje a. Epi bagay nan men w. Vye lespri laponyèt sa k anndan la. Ou mèt lage. Ou mèt lage, frè. Oh, oh, sa w di m la? M ap kite w fin pale. Ok, answit, men gen kote negatif, gen kote pozitif. Ok, ann plis akse sou kote pozitif e sou laponyèt la. Ann fè sa pito vre. Ok, e ann ale nan sans global. Tout sèks, ok, tout relasyon plumen, kote ke depi gason an pa voye, li pozitif pou li. Espirityèlman palan. Men se kounye a li menm, espirityèlman palan, se kounye a li menm se enèji ke li anmagazine a, se kisa li ka fè avè l e èske l konn kijan pou l manipile l. Von son gwo bagay la. Ou genlè, ou pa fè aprantisaj bò isi an? E pou manipilasyon an? Oh, wi. Manipilasyon an, se au fil du temps. Paske se, m ka di ke se chak moun ki konnen tèt yo, ok? Konn tèt yo. Answit tou, fòk ou gen e kanal mistik yo, kanal espirityèl yo, fòk yo ouvri lakay ou pou ka ou omwen konnen ke ki enèji k antre, ki enèji w ap met deyò, e sa k antre a, ki jan pou manipile l. Se sa k fè ke m di w depi nan kòmansman ke enèji e pa konn negatif. Lè m di w pa konn negatif la, negatif, pozitif, ou ka manipile l. Ok. E bon, mwen menm, sa m ap di, Kèt. M ta pral di m ap tou kanpe a mastibasyon an men m konnen chak tan m di m ap kanpe l m ladan l pi rèd. Èske w konprann? Sa s on lòt pwoblèm ankò. Ou pa ka kanpe l paske lè w fè l li itil e tout sa k vini yo. E gen espri menm ki ensite moun a laponyèt. Men li pa ka, men m pa, men m pa ka la m ap travay pou espri, m pa ka voye w. Li pa ka itil pou sa k ap vin dèyè l tou. Non, kounye a la se ou menm ki pral konnen e kisa ki w ap reyalize avèk enèji sa. Ok. Se ou menm. Ok, ann pran egzanp trè senp. Tankou gen moun ki konn di w lè yo pral nan egzamen, yo bat laponyèt pou yo etidye pi byen. Kèt! Ok, sa li gen yon afè fizyolojik tou, men mistikman li bouste enèji w. Ok? Sa di ke, e sa ke m di w talè a, se ou ki pral konnen kijan w ap manipile enèji ke ki degaje a. W ap byen pale la. Ok, sa vle di ou pral di m sa pral depann de poukisa m fè l e ki rezon k kache dèyè l. Se egzakteman, se egzakteman. Se e fòs ki kanalize a, kisa w ap fè avè l tou. Ok, sa vle di volonte a se li menm ki manye sa nou pa wè yo. Non men dabò se volonte l ye. Depi w nan espirityalite se volonte a dabò. Ok, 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 ok. Paske ou ka pati nan lide pou satisfè tèt ou, pou fè tèt ou plezi. Ok, men ofon, men ofon ou ka eseye, tankou vi ke ou konnen ke gen antite ki prezan, ou tou fè un pierre deux coups. Ok, ok, ok. M konprann, m konprann. Ok. Yo toujou di, yo, n ap avanse, n ap avanse, yo toujou di, ou ka pran move enèji oubyen sa yo rele giyon an nan fè bagay. Men kijan yon moun ka fè bagay pou l pa pran move enèji nan men moun? Èske se kapòt pou l mete? Oubyen èske kapòt la jwe yon wòl? Èske se pa kontak chè a chè a ki giyon an? Ban m yon ti plis detay sou sa silvouplè. E dabò e si n ap pran plumen e gen pòz ki favorize echanj enèji yo. Ok. Sa e dabò, sa di ke dabò si ke ou pa vle pran, menm si ke ou ka pran wi, gen pòz fòk ou ta evite. Fòk ou ta evite paske rapidman ke ou pran l, ke ou fè pòz la, gen echanj ki fèt. E kesyon de e pran vye enèji, se pa vye enèji ke w pran non. E nou ka di ke nan sèks se yon, m ka di ke se yon melanj ki genyen, se pa w la avèk pa moun nan. Ok, men kounye a si ke moun nan gon nivo ki espirityèl ki plis ke ou, e li drene kisa tout sa ki pozitif lakay ou. Ok, ok. Ou menm ki, m ka di ki son egare, e ou pran rès yo. Oh, ok. Ok. Tankou gon moun la ki mete misyonè. Misyonè se youn nan pòz ke depi w pran l pa ka pa gen pataj. Ok, pa ka pa gen pataj enèji. Ok, ok, ok. So, kounye a la, men ki pòz ou panse kòmsi, oubyen ki fason m te ka fè, pa egzanp, m di, talè la, m pral plumen, e kijan m te ka plumen? Pou evite, pou pran yon ti kal pou, paske w ap pran kanmenm. Depi ke gen kontak a moun nan, w ap pran yon ti bagay kanmenm. Ok, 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 ok. Ok, e si n pran e backchat la, li pa, ou pa pran twòp, ou pa pran twòp bagay. Viv backchat. E tout moun nan kòmantè a ekri viv backchat. Depi tou piti. E sa l ye. Ok, depi w wè backchat la, li pa gen twòp, pa gen twòp echanj. E m ka di ke e pran kabann nan tou. Ok, se de pòz sa yo, si ke yon moun ap fè yo, ou ka gen mwens echanj d'énergie. Ok, ok, ok. On ti anekdòt tou piti, m sonje lè m te lekòl, te gen yon patnè ki di konsa, si l ap fè bagay avèk yon fi, gen bagay li ka di pou l vòlè enèji moun nan. Èske sa egziste vre? Wi, sa egziste. Kat mesye. Wi, sa egziste. E sa egziste, men ou pa bezwen di anyen non. An pase mwen menm ta al di kounya la nan moman la depi m ap fè bagay avèk yon fanm w ap pale w ap pran souflèt wi. Silans cheri. E n ap pran egzanp. N ap pran egzanp, jan yo di ke pè, lè moun yo plimen a pè, yo sesi, yo sela. Lè yo plimen avèk mason, yo sesi, yo sela. Men se pa sa. Depi ke ou nan plimen ak yon moun ki espirityèl, ok, rapidman ke ou nan relasyon ansanm avè l, e enèji pa l la ki plis ke pa w la, l ap rale pa w la. Ok, otomatikman. Sa vle di ke ou pa bezwen di anyen. Men gen kèk pawòl tou, tankou gon pawòl nèg yo itilize anpil pou bann. Oh, ban mwen l! Gade, m pa bezwen konnen ki, gade, ban mwen l. Mezanmi! Non, men sa se, men yo itilize l pou bann, men ofon, li pa sa vre. E ban m ba ou, yo itilize l pou bann, men rapidman ke ou fè l, ou tou abòne nan koko a. Sa vle di, m abone la epi m swiv li toupatou. Ou pa ka, fi a pa ka pa ba w plumen. Gèt! Sa vle di ke men pi fò nèg itilize l pou bann. Pifò nèg itilize l pou bann. Men, wòl mo a, ok, li menm se pou fè atraksyon avèk nanm moun nan, pou lye nanm moun nan avè w. Tankou moun nan te ka sove ba w yon grenn plumen. Se gade l gade pral ba w 2, l ba w 3, l ba w 4, l ba w 5, l ba w 5, li krèm mayi. Letènèl nou sove ou. Priyè a nan menm tande. Mennaj moun yo mele, mennaj moun yo mele. Oh papa! Humm oh tonton, m gen mennaj. On grenn m ap ka ba ou, aprè sa m lage pye m. Ok. Depi l ba w on grenn, depi l ba w on grenn nan, ou tou abòne. N ap abòne. N ap abòne, n ap aktive ti klòch notifikasyon an. Rèd, rèd, rèd. Sa vle di tout bagay sa ki gen nan plumen. E si n pran labaz, e plumen ki dirije mond lan menm. Ok. Ok, se plumen, si n pran tout ekri sou psikoloji, y ap di w ke se enèji seksyèl ki gide moun. Ok, e si m ale pi lwen avè w, e gen anpil moun ki toujou di ke lè gason gen lajan, li gen anpil fanm. Mwen menm, m ap oze di sa jodi a, si yon nèg gen anpil fanm, ou pa ka pa gen lajan. Menm jan tou, e lè m gade yon fi ki bouzen, m wè li pa gen lajan, m mande ke kisa l fè. E pa di m di ke pou l brase nèg yo. Ok, gen espri ki avè w, ki akse nan plumen, depi w ap plumen, li ap pran enèji gason yo, yo menm, y ap jere w nan fason ke w vle a. Ok. Yo mal itilize bouzen an. Egzak. Ok. Bouzen an, bouzen an, sa vle di bouzen, bouzen yon pouvwa l ye, super power. Yo mal itilize l. E, ann ale senp. E, Toto, e, ban m anviwon, ban m de bouzen ou konnen e ki nan mizè. Ah, monchè. Si w on bouzen, si w on bouzen, Ah, monchè, si w on bouzen nan mizè, konnen l pa bouzen vre. Gade yon kesyon misye poze m la, mesye. E kesyon pou kraze entènèt la plat, wi. Nou p ap ka reponn kesyon sa. Men m konnen gen. Ebyen, se sa m di w, se moun ki ap gaspiye, m ka di, potansyalite ke yo genyen. Paske rapidman, e kisa espri a fè? Espri a li la, li pran enèji gason ke w ap kouche yo. Ok? Li menm an rekonpans, li ba ou ouvèti pou jere tèt ou. Ok. M gen ti kesyon toujou. M ka kontinye? Paske aswè a la, m bezwen pale de bagay sa yo, paske ou konnen defwa ou konn ap fè de seri de bagay, ou pran plezi ladann, men an menm tan tou se detwi w ap detwi tèt ou. Èske ou konprann? Sa vle di, yon pastè te ka pase la, nou poze l menm kesyon yo, konprann? E menm jan tou yon moun, èske ou konprann sa m di w la? Ban m poze w yon kesyon. Èske ou konn tande pale de yon bagay ki rele krèy? E wi. Ok. Èske krèy pote move enèji? Kisa w panse de krèy? Daprè ou menm, antanke moun ki espirityèl, kisa w panse de krèy? E youn nan bagay, tankou pi souvan, lè m nan live ou yo, lè medam y ap pale, yo fè X, yo fè Y, premye sa m al gade se pwofil moun nan m al gade. M al gade ki vi ke l ap mennen. Ok. Egzakteman. Ou pa ka ap fè krèy pou razè, Toto. Ou pa ka ap fè krèy. Ok, deja malere pa fè krèy. Bon. Gade yon live. Live la se pip, pip, pip. Epi n ap mande m kote m jwenn lajan sa yo, nou konprann? Non, se serye, Toto, se serye. Ekout, wè krèy la an swa. Krèy la an swa. Ok. Kote ki gen de, plizyè moun e k ap plumen, e tout espri, m ka di, ki jere richès yo la. Ok. Ok, èske ou konnen gen anpil moun ki reyalize, ki fè krèy, yo pa plumen? Yo jis la, y ap regle zafè yo. Yo kite lòt moun yo ap stoke enèji pou yo, yo menm y ap jere zafè yo. Yeah, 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 m te tande yon moun pale de sa. Yeah. Ok, a di ke moun nan k ap. Men krèy la, ki sekrè l gen ladan l menm? Ok. E gen plizyè, nan pa egzanp videyo mizik, m kwè e Lil Nas ki fè l. W ap wè ke se nan yon òji, nan yon krèy ke espri a li parèt. Yeah. Èske w la? Ok, jan m te di w talè a, Sèks menm an swa, depi w ap fè sèks, plizyè espri gentan la. Men rapidman, e se nan krèy ou ye, kounya tout bon bagay yo parèt. Kounya la ou menm, se ou ki konnen ke enèji ki anmagazine nan pyès la, èske w ap ka fè demand ou. Ok. E bon, egzanp trè senp, Toto. E gen fi ke w ap plumen avè yo. Gen fi gen w ap plumen avè yo, pandan w pral voye, yo gade w nan tèt yo. Tankou gen moun yo voye al fè travay konsa, pandan nèg la pral plumen, li di pawòl li, m garanti w ke nèg la pèdi nanm li. Gade, gade mwen, sa fè m di w nèg frè m, depi w pral voye, wè fi ap chache je w, vire tèt ou frè m. Non, souflèt nan je l ye. Ba m tou di nou sa, m pa konn kiyès ki pral plumen avè m dans le futur, men tou jere sa silvouplè. Paske w ap pran pil souflèt nan zye. Ok. Sa w di m la? E wi. Ok, paske e rapidman ke gen ògas moun nan pral voye, m ka di ke e sak li menm nan, ok, èt espirityèl ke li ye a, li an evidans. Ok. Ok, an trè senp, tankou gen fanm ki mare gason, nan sa sèlman, sa vle di ke moun nan pa bezwen, li pa bezwen boutèy, li pa bezwen mouchwa, li pa bezwen anyen. Li jis ap plumen avè w, lè w pral voye, li di sa pou l di a. Se ou. Humm. Men kounya la, si pa egzanp m ap plumen m pral voye men menm, m di shit, semèn sa la, fò tout bil yo peye. L ap pase? Non, fò pale, pale avè m, paske fò bil yo peye, pale avè m non. Ok. E jan de Amerika pa dous, zanmi m, Amerika pa dous. Jan de operasyon sa yo, nou ka mete yo nan sans ke jan ke ou kòmanse a. Ok, tout sa gen yon mach a swiv. Ok, gen yon mach a swiv, gen yon mach a swiv youn. Answit tou, ou gade a kiyès w ap plumen an. Ok. Ok, e yon ti parantèz tou piti, e pa gen fanm ki ka di w ke li gen bon koko, depi w koupe l li tou kenbe w. E pa li ki kenbe w. Se sa k gen lakay li a ki kenbe w. Ok. Ok, sa vle di ke se pa èt fizik la ki kenbe w. Ok, men se fòs espirityèl ki mache avèk moun nan, li wè ke vibrasyon ke w ap bay la, l ap itil li, li tou kenbe w. Ok. Ok, menm jan tou, jan w di ke ou razè, ou razè, ou di ke w ap fè yon ti tan tris. Ok, ou pral eseye, ou pral fè yon demand. Ok. Fè yon demand, ou konn yon moun ki gen yon fòs espirityèl, ok, sa vle di ke moun nan gen yon bèl enèji. E ou jere ou fè sa pou fè, epi ou jere tèt ou. Ok, ok. Men, m pa konn si w fini non, m gon lòt ti kesyon ant parantèz. M ap kite w fin pale. Non, m ap koute w. Ok, yo toujou di chak moun ki fèt, yo tou fèt ansanm avèk yon anj gadyen. Èske espirityèlman palan, nan bò pa w kote w ye a, nan bò espirityèl ou ye a, èske se yon dikton ki valid vre? Tankou chak moun ki fèt, yo tou fèt avèk yon anj gadyen. Èske se vre? E wi. E pou anj gadyen an, gen anj gadyen du jour, anj gadyen de l'heure e anj gadyen de l'intervalle. O, yo plizyè. Men, wi, se 3. Sa di ke lè w fèt, ou fèt anba 3 anj gadyen. Ok. Ok, gen ki jere emosyon, gen ki jere finans ou, gen ki jere konpòteman w. Ah, sa ki jere finans mwen, genlè defwa l al jwenn yon lòt moun, paske defwa l pa la menm non. E, men kounye a, gen yon bagay ke mwen moun yo toujou neglije. Anj gadyen yo toujou mache ak yon anj rebèl, li toujou mache ak demon. Tout anj gadyen yo gen kontrè. Sa di ke se pa fòseman se anj gadyen an ki degaje nan ou, se ka anj rebèl la. Oh, ok, ok. Ok, sa di ke fò toujou teni kont de anj rebèl la. Sa di ke e pa pale de anj gadyen, ou fèt sou tèt anj gadyen, ou se moun serye. Mwen menm gen anj gadyen, yon fi di m li genyen. Mwen menm nan kè m gentan di, ah, se anj rebèl la ki manifeste lakay ou, ou pa ka pa bouzen non. A pa wè nou wè lavi. W ap byen pale la. Bon, ban m kontinye ak kesyon yo. E pa di m ap tou ak kesyon non. Non, pa gen pwoblèm non. Nou te dakò monte nan live la e sa pa pwoblèm. Ok.